Hello guys, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a m chwazi fè ti videyo sa pou m moutre nou. M t al pase vakans mwen Orlando epi se nan otèl sa ke m te desann. Epi annapre m ap moutre nou kòman sa ye. Paske m di fòk mwen moutre nou kote ke m te desann pou n kapab wè jan bagay yo ye. Nan otèl sa, zo bagay, bon bagay. E kèlkeswa moun ki ta vin pase vakans ou Orlando oubyen Brooklyn, w ap jwenn otèl sa Brooklyn tou. Non otèl la se Marriott. Wè, bon otèl, gen pisin anba, bagay sa. M ap moutre nou yon ti pwent nan pisin nan, men nou sèlman n pa ka wè tout. Paske mwen se anlè nèt mwen ye. Ou wè sa m di nou an, anlè nèt mwen ye. Brooklyn, kèlkeswa moun ki ta vle vin pase vakans ou, epi w ap kapab wè yo. W ap kapab jwenn otèl sa pou w kapab dòmi. Bon otèl sa se kabann mwen dòmi. Bagay sa yo, fòk nou wè, m ap moutre nou li byen pou nou kapab wè. Sa e kote pou m chita. Bagay nòmal, bagay serye. Wè, m ap moutre nou. Sa e tele, epi pou m gade. Pou m enjoy mwen. Wè sa m di nou an, bagay serye. M pral moutre nou banyo a pou nou wè. Bagay serye nèt. Sa se banyo a. Sa se banyo a. Bagay serye nèt. Nou kapab wè. Men banyo a men ni. Pil bagay. Bagay serye. Bon, si nou kapab wè. Jan ke m di nou an. Bagay serye. Non otèl la se Marriott. Marriott, otèl sa li Orlando, li Brooklyn, li Boston. Kèlkeswa ou ta vle al pase vakans ou. M pe wè menm New York li ye tou. Si toutfwa ou ta vle al pase vakans ou New York, lè w rive, depi w mande pou otèl Marriott, ou ta bezwen pase yon bon jou, yon bon wikenn, epi w vle dòmi alèz tou, mande pou otèl Marriott, epi m panse ke y ap mennen w, paske se yon otèl ki vrèman popilè. Kèlkeswa kote w rive, w ap kapab jwenn li nan Miami an, ok? Paske otèl sa, se yon sipè otèl. Se la pou dòmi alèz. Sa se bwat telefòn, si toutfwa ou ta vin anndan, ou pa ta gen telefòn oubyen tou ou ta gen pwoblèm telefòn, w ap kapab rele nan bwat sa depi w sèlman gen nimewo moun ou bezwen, w ap kapab rele l, epi annapre, w ap antre an kontak avè l. Bagay serye nèt. E se yon otèl kèlkeswa jan w ye, depi w antre ladan l, w ap dòmi alèz, alèz. Kèlkeswa moun ki ta bezwen alèz, ou ta bezwen dòmi nan sou yon bon kabann, nan yon bon otèl ki gen non tou, depi se nan New York, Orlando, Miami oubyen Boston ou ta chwazi al pase vakans ou, depi w mande pou otèl Marriott, epi m panse ke ou nan bon bò a. Ok? Paske otèl sa e sipè bagay, sipè, sipè. E se yon otèl tou depi w antre ladan l w ap dòmi alèz. Ok? Ebyen m p ap fè videyo a twò long paske m te chwazi fè l epi pou m te ka moutre nou kote ke m te vin pase vakans mwen. Ok? Thank you, à la prochaine.